Bonjou ou bonswa tout zanmi k ap tande nou nan lè sa e k ap gade nou. Senyè a beni w, se frè John, se zanmi w. Nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Jodi a, nou prezan pou nou kapab pale de yon tèm ki se anivèsè. Anivèsè maryaj, chak moun ki konn fete an bon kreyòl, yo di fèt nesans yo. E nou vle pale w osi de fèt dè mè, an bon kreyòl yo di fèt manman. Nou ta vle di w èske yon vrè kretyen ka fete fèt dè mè? Èske yon vrè kretyen ka fete anivèsè? Se sa ke nou vin prezante w jodi a. N ap pran yon ti kout poz, n ap retounen touswit. N ap mande ou menm zanmi k ap gade videyo sa, abòne, like, kòmante, pataje videyo sa bay yon lòt zanmi w. Mete l sou favori pou pa janm manke videyo nou yo. Ke Bondye nan amou li kapab beni w. N ap pran yon ti kout poz. Zanmi m, Bondye beni w. Jan nou te di w la, nou te pran yon ti kout poz, nou retounen pou nou vin pale w de anivèsè epi fèt dè mè. Kesyon pou nou tout, èske yon kretyen kapab fete anivèsè l? Èske yon kretyen kapab fete anivèsè maryaj li, menm jan gen de moun ki di fèt nesans li, èske yon vrè kretyen kapab fete l? Daprè rechèch nou fè nan Labib, nou remake de moun ki te fete anivèsè yo se te Farawon epi Ewòd Legran. Se de moun sa yo se te de payen, se pa t de sèvitè de Dye menm jan ke anpil moun ta ka kwè l la. Bondye beni w. Alò, nou vle pale de anivèsè an premye. Anivèsè, kote ke anpil moun renmen fete anivèsè l. Mwen menm tou, anpil moun renmen fete anivèsè yo. Èske m ta dwe fete l? Ann wè premye moun ki te fete anivèsè a piblikman, se te Farawon. Selon Jenèz 40, le vèsè 18, nou wè nan anivèsè, nan anivèsè Farawon an, ki sa k te pase? Se nan anivèsè Farawon an, li te bay yon moun an sakrifis. Nan anivèsè Farawon an, ann nou li pou ou selon Jenèz 40, le vèsè 18 a rive nan vèsè 22. Jozèf reponn li, Men sa rèv la vle di. Do, pa gen yo se tou a, yo, yo toujou nan tou nan jou Farawon an pral, pral fè, yon jou Farawon an pral fè rele ou, l ap fè yo pann ou nan yon pyebwa kote zwazo ap vin dechèpiye w. Sou tou, sou tou jou, sou twa jou, eskize nou, sou twa jou vre, Farawon an t ap fè yo yon gwo resepsyon pou tout chèf ki t ap sèvi avè l yo. Paske, se te jou fèt li. Sa vle di, se te jou fèt Farawon an. Nou te ka di se te jou anivèsè Farawon an li menm. Li t ap fete anivèsè l epi avèk tout moun ki t ap travay ansanm avèk Farawon an, li te arive fè yo pann yon moun. Ann ale! Devan tout lòt chèf yo. Li mete chèf kanbiz la nan plas li ankò pou sèvi l. Oke, n ap retounen nan vèsè 20. Sou twa jou vre, Farawon an t ap fè yon gwo resepsyon pou tout chèf ki t ap ki te rele chèf kanbiz la ak tout chèf boulanje a. Devan tout lòt chèf yo, li mete chèf kanbiz la nan plas li ankò, men li fè pann chèf boulanje a, jan Jozèf te di yo a. Sa vle di nou wè nan fèt Farawon an li menm ke li menm li t ap fè, li te bay yon moun an sakrifis. Alò, nou remake youn nan moun sa yo ki fete anivèsè a, nou poko rive sou yon moun ki se te Abraram, oubyen Jakòb, oubyen Izarak, oubyen yon sèvitè de Dye ki t ap fete anivèsè l, daprè rechèch nou fè. Ann ale, dezyèm moun ki te fete anivèsè l, se te Ewòd Legran. Se menm Ewòd sa a ki te fè yon gwo deklarasyon, epi pèp la te rele anmwey, se pa yon lòm ki fè deklarasyon sa a, se yon dye. Epi menm kote a, zanj Bondye te desann, li te souflete Ewòd Legran. Se menm Ewòd sa a ke n ap pale w la jodi a, selon Mak chapitre 6 dans le Nouveau Testament. Sa nou sot pataje avèk ou a se te nan Ansyen Testaman, men kounye a nou tonbe dans le Nouveau Testament. Ann ale, se nou remake se menm aksyon sa a ki te pase nan jou anivèsè wa sa yo, pandan yo t ap fete anivèsè yo. Ann ale. Jou Ewodya t ap tann nan rive. Se te jou fèt Ewòd, sa vle di se te jou anivèsè Ewòd. Jou sa a, Ewòd te fè yon fèt pou tout zotobre nan gouvènman l lan ansanm ak gwo chèf nan lame ak lòt gran nèg nan peyi Galile. Pitit fi Ewodya la antre nan sal resepsyon an. Pitit fi Ewodya a, sa vle di se te madanm wa a. Ann ale. Li danse, li danse, se te fèt Ewòd. Tout moun tande, avèk aktivite, avèk envite l yo. Plezi anpil wa di mademwazèl la konsa, mande m nenpòt sa ou vle, m ap ba ou l. Epi, pitit fi Ewodya a te kouri al jwenn manman l, li di, Manman, wa a mande m pou m mande l nenpòt bagay. Wa a sèmante ou mèt te mande l mwatye nan peyi a, l ap ba li l. Epi l t al kot manman l, epi manman an, ann nou wè kisa manman an te di. Mademwazèl la soti, l al di manman l, Kisa m ta mande manman? Manman an reponn li, Mande tèt Jan Batis. Jenn fi a prese tounen kote wa a, li fè l demann sa a, Mwen ta vle pou ou ban mwen tèt Jan Batis, kounye a nan yon plato. Kè wa a te kase, men li pa t kapab di li non ankò akoz gwo sèman li te fin fè devan tout envite yo. Zanmi m, Farawon t ap fete anivèsè l, li te bay yon moun an sakrifis. Ewòd vin ap fete anivèsè l, li vin bay yon lòt moun an sakrifis. E daprè tout rechèch nou fè anndan Labib, sou Google, nou pa wè kote Labib mansyone ke yon vrè kretyen kapab fete anivèsè l. Nou pa di yon moun pa ka remèsye Bondye pou yon nouvèl ane ke ki antre sou lavi l, remèsye Bondye pou sa l fè ak pou sa l ye, pou jou sa a ke Bondye fè w wè. Men fè gwo fèt, fè yon seri de fèt, li pa pou kretyen. Zanmi m, ou menm k ap tande nou. E pa sa k di ke ou pa ka remèsye Bondye pou yon nouvèl ane. Ou pa ka remèsye Bondye paske jodi a mwen konpli, m ka di mwen akonpli dezan, oubyen twazan, oubyen katran maryaj. Ou kapab remèsye Bondye. Men anivèsè Biblikman li pa biblik. Sa vle di, moun, de moun ki te fete anivèsè yo, se te de monden, se te de moun ki pa t, kòman m te ka di sa, konn Bondye, ki pa t aksepte Jezi Kris kòm Mèt e Sovè pèsonèl yo. Anivèsè pa pou sèvitè de Dye. Anivèsè pa pou sèvant de Dye. Ou menm k ap fete anivèsè, soyez prudent. Ann ale, nou ta vle pataje yon bagay avèk ou. Èske se paske mwen s on kretyen m pa ka fè yon ti fèt oubyen m pa ka soti ansanm avèk madanm mwen al vizite yon milye, al manje yon kote? Ann nou wè kisa Labib di ankò sou pwen sa a selon Eklezyas 9 le vèsè 7. Èske se paske m s on kretyen m pa ka santi bon? Èske se paske m s on kretyen m pa ka abiye byen fwe? Èske m se paske m se kretyen m pa ka penyen tèt mwen nòmalman avèk ti pwodui, ti bagay santi bon? M konnen gen anpil moun k ap tande nou la, e se de moun santi bon k ap tande nou la. Kisa Eklezyas di? Ale non monchè, manje manje ou ak kè kontan, bwè diven ou san kè sote. Bondye deja dakò ak sa w ap fè. Se pou rad sou ou toujou byen pwòp. Èske nou tande? Moun ki kwè depi w se kretyen ou pa ka abiye yo. Moun ki kwè depi w se kretyen ou pa ka penyen tèt ou a, ou pa ka fè cheve w yon fason an. Moun ki kwè depi w se kretyen ou pa ka sòti a. Pran plezi w, manje, bwè, poze san w, viv trankil. An nou kontinye. Se pou rad sou ou toujou byen pwòp. Sa vle di, moun k ap tande nou yo, kretyen yo, se pou nou fè yon kretyen pwòp, yon kretyen santi bon. Èske nou tande? Se pa paske m se kretyen m pa ka mache, m pa ka fre, m pa ka mete yon bèl tenis, m pa ka abiye fre. Non, Labib pa di m dwe mache sal. W ap desann figi Bondye. Bondye beni w. Ann ale. Toujou byen penyen ak lwil santi bon. Toujou byen penyen cheve w, byen penyen tèt ou. Pa kipe moun k ap di w ke ou pa ka penyen. Penyen cheve w avèk ti lwil santi bon. Sa vle di w gon frechè. Vizaj ou fre, gade kote w pase w santi bon. Bondye renmen sa, li mande w pou fè sa. Gon jan pou abiye antanke sèvitè Bondye. An nou kontinye. Li di, Jwi lavi w avèk fi ou renmen an pandan tout jou w ap viv lavi ki pa vo anyen an. Se pa paske m se kretyen ou pa ka sòti avèk madanm ou. Se pa paske w se kretyen ou pa ka al fè yon ti manje avèk madanm ou. Se pa paske w se kretyen anndan chanm nan, dam nan dwe abiye avèk gwo wòb tankou yon moun ki pral legliz. Quand il s'agit ke ou pral legliz, ou pral legliz, men lè w anndan chanm ou, s on lòt bagay. Èske nou tande? Gen moun k ap di, antanke sèvant de Dye, pliske se sèvant de Dye, menm ke m anndan chanm nan, m dwe abiye avèk yon gwo wòb, pye tou tèt, tèt mare. Se pa tout lè vi a mande sa. Se pa tout lè mari a oubyen madanm nan ap apresye sa. Bondye beni w. Paske depi lè ke dans le lieu du mariage ou vin fè yon sèl avèk moun sa, kò w se kò l e kò l se kò w. Sa vle di nou vin yon sèl, pa gen diferans. Sa vle di mwen menm avèk ou, m pa ka kache madanm nan kò m ankò. M pa ka kache mari a kò m ankò. M ka eseye abiye desamman yon fason pou enpeche moun k ap gade m yo peche. Men m pa ka kache kò m yon fason, m te ka di, ekstraòdinè pou menm mari a pa ka wè w. An nou kontinye. Nan jwi lavi ak fi ou renmen an pandan tout jou w ap viv yo, ki pa vo anyen. Lavi Bondye ba ou a pou w viv sou latè a, jwi tout sa yo, jwi tout sa yo ki yonn pa vo lòt. Jwi tout jou sa yo, ke youn pa vo lòt, paske se sèlman sa ki pou ou nan lavi a. Èske nou tande? Sa ki pou ou nan lavi a se viv lavi ou avèk trankilite, yon fason ki pa deranje kè Bondye. Bondye beni w. Viv yon fason ki san repwòch devan Bondye. Epi Bondye li menm, l ap pran plezi nan fason ke w ap viv la, fason ke ou abiye a, fason ke ou trete tèt ou a. Epi se youn nan bagay k ap rann Lesentespri Bondye alèv nan lavi w. Bondye beni w. N ap kontinye. Apre tout traka ou bay tèt ou pou w fè travay ou sou latè, tout sa ou jwenn pou w fè, fè l ak tout fòs ou, paske kote ou prale a, nan peyi kote mò yo ye a, nanpwen travay pou w fè, pa gen lide ki pou mache nan tèt ou, pa gen konesans, pa gen bon konprann. Èske nou tande? Viv lavi yo, frè m ak sè m yo. Men pandan w ap viv la, fè pridan, viv yon kondisyon ki dakò avèk la volonte de Dye. Èske nou tande, fanmi, zanmi k ap gade Frè John jodi a? Pwofite travay. Gen moun ki di konsa, mwen menm se kretyen m ye, se sèvitè Bondye m ye, m p ap travay. M ap rete, m ap priye, m ap jene. Non! Se pou travay. Liv Pwovèb di w fòk ou travay. Fòk ou travay. Li di l nan Jenèz, avèk swè fwon ou pral swen fanmi an. Bon, si w ap priye tout tan, ou p ap travay, a kisa ou pral swen fanmi an? M ta renmen yon moun k ap gade m la reponn mwen. Travay sa w jwenn pou fè a, fè l pou jwi lavi w. Se pa yon lòt moun ki pral soti yon lòt kote pou l vin fè yon bagay pou ou. Men fòk ou travay pou w ka manje yon pen. Zanmi m, si w travay avèk swè fwon w, e nou pa vle fè videyo a long depase, n ap vin avèk videyo fèt manman, èske yon kretyen kapab fete fèt manman, ki kote orijin fèt dè mè a soti, ki moun ki te premye fete l, epi nan ki ane fèt dè mè a li menm li te fete, epi èske li mansyone nan labib. Mèsi zanmi m yo, Bondye beni w, se te frè John ki t ap pataje mesaj sa a, konsèy sa a ansanm avèk ou. Abòne, pataje, mete l sou notifikasyon, tout la pou w kapab jwenn tout videyo nou yo avèk priyè nou yo k ap vini. N ap travèse avèk temwanyaj yo sou YouTube la pou tout moun kapab viv grandè Bondye, sa Bondye fè nan lavi frè nou ke n ap gade jodi a. Mèsi tout zanmi m yo, ke Bondye nan amou li kapab beni nou. Ou menm ki bezwen pou nou kapab lapriyè ansanm avèk ou, ki gon pwoblèm, yon difikilte, ou kapab swiv nou sou TikTok e nan yon non e ki se Evanjelis John Willy Sinor. W ap make Ev epi w ap make ti pwen John Willy Sinor. Ou kapab al wè tout mirak, gerizon ke Bondye li menm l ap fè. Se pa nou, men se sa Bondye li menm li fè. Pa bliye se frè w, se zanmi w, pataje videyo sa bay yon lòt zanmi w pou l kapab beni. Ke Bondye beni w.